Bonjou, bonswa, entènot. Depandamman ki lè e ki kote ou pral gade videyo sa a. Nan videyo sa a, nou pral pale w de yon enfòmasyon ki fenk tonbe. Rale ti chèz ba w, n ap tounen nan yon bat je. Emisyon Jenès Viktim, Politik, istwa, nouvèl, kilti, e analiz avèk Jostin Sainvilus. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, branche emisyon Jenès Viktim. Paske, mwen se viktim, ou se viktim, yo se viktim, nou tout nèt se viktim. Emisyon Jenès Viktim, yon sèl emisyon pou tout yon jenès. Jostin Sainvilus, m avè w, m avè w, m avè w, m avè w, m avè w. Enfòmasyon ki rive jwenn nou fè konnen bandi ak zam kidnape ansyen prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa a, Mesye Pierre Louis Opon nan rezidans prive l nan komin Taba. A raple ke yon semèn avan, yo te kidnape madan Pierre Louis Opon ki se Marie Lucie Bonhomme ki se jounalis nan radyo Vision 2000, men ki te relache kèlke zè aprè. Donk, kisa nou ka di de sa? Nou p ap di twòp bagay, tou senpleman, e jan tout moun konnen l, e mesye sa a, se yon mesye ki genyen anpil gwo akizasyon ki peze sou do l. Tankou moun ki t ap vann pòs elektoral tankou pate cho. Nan epòk li te prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Enfòmasyon yo, rimè yo, ale pi lwen pou di ke gen moun ki menm peye pou yo te vin, pou yo te pase nan eleksyon, e ki fin peye, men ki vin, ki pa t rive pase piske kesyon pòs elektif yo alepòk se te yon vant ozanchè. Sa te ka rive nan yon epòk ou te peye 50 mil dola epi demen yon lòt kandida vin a 100 mil dola, donk otomatikman yo koule w. Antouka, nou vle plis objektif posib nan videyo a, nou p ap di twòp bagay. Men èske kidnapin ki fèt sou mesye Opon an, selon ou menm, ta yon règleman de kont? Antouka, nou p ap di plis. Jostin Sainvilus, passion pour la communication.